Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou Sport Plus k ap pase sou chèn chanèl sa ki se Teknoloji 109 Haïti. Ebyen, jodi a, nou pral pale nou de anpil bagay k ap pase sou chèn entènasyonal la. Nou konnen ke jodi a se 27 me 2021, kote nan lakou Espay, nou konnen ke gen anpil bri ki fèt la, kote nou menm nou ap wè ke Zinedine Zidane li menm li fè yon kraze kite sa nan peyi Lespay, li di babay, li di babay avèk ekip Real Madrid la. Nou konnen ke nèg sa li menm li ganye se 11 twofe avèk ekip Real Madrid la. Misye li menm li fè yon kraze kite sa. Nèg ki ta kapab ranplase Zidane yo, nou konnen ke genyen Joachim Löw aktyèlman ki nan tèt ekip Almay la. Misye li menm li ap kite sa apre Euro 2020 an. Nou konnen ke gen ankò gen Conte ki fèk kite ekip Itali a, ekip Inter de Milan ki li menm ki kapab ranplase Zidane nan tèt ekip Real Madrid la, avèk nou konnen Massimiliano Allegri e avèk Raul Gonzalez, nèg sa yo ki ta kapab ranplase Zinedine Zidane nan tèt ekip Real Madrid la. Ankò yè nan lakou Lespay, yè nou konnen ke Villarreal li menm li bote twofe sa, li ale nan peyi Espay avè l, kote li kraze ekip Manchester United la nan tirobi. Nou konnen ke sa se yon bagay ki te vrèman trè fè mal yè, nou konnen ke se 10 a 11 sa te pase, men se te Villarreal ki te pote viktwa sou ekip Manchester United la, kote deja li menm li te choute yon penalite, m pa kwè nèg sa menm li t ap choute yon penalite li menm, nèg sa jan m te wè l la, se te dòmi li t ap dòmi jan li te choute penal pa l la, erezman pou ekip Villarreal la, yo menm yo arive sakre chanpyon sou ekip Manchester United lan. Nou konnen ke ankò nan peyi Lespay, kote te gen yon reyinyon antre Koeman e nouvo prezidan ekip Barcelone nan, ta sanble ke bagay yo pa tèlman ale byen, men lis non ki ta anvi ale nan tèt kòm coach ekip Barcelone nan, ta sanble nèg yo anvizaje pou yo ta pran yon nouvo coach, tankou nèg sa li menm ki rele Xavi Hernandez la, nou konnen ke se te yon ansyen jwè de FC Barcelone. Nan lakou Lespay toujou, nou konnen nan wikenn pase a la, Atletico Madrid li menm li chanpyon La Liga apre 7 an yo te fè san yo pa chanpyon Liga. N ap di bravo a ekip Atletico Madrid la li menm ki te arive sakre chanpyon nan dènye joune La Liga. Nan peyi Litali, nou konnen ke gen anpil pale anpil la nan peyi Litali. Nou konnen ke Antonio Conte li menm ki fèk chanpyon avèk ekip Inter de Milan, li menm li arive kraze kite sa akoz de pwoblèm finansye klèb la ap andire, men yo anvi anvizaje vann top player yo genyen nan ekip la. Akoz de sa, Antonio Conte li menm li pa dakò. Nou konnen ke lè w fèk chanpyon avèk yon ekip ki te anfòm konsa epitou ou al vann pi fò jwè ki anfòm ladan yo, men p ap ba w manti, ekip sa li menm li ap desann ankò. Nou konnen ke nan lakou Itali ankò, nou konnen ke gen anpil pale anpil la kote Cristiano Ronaldo li menm avèk ekip Juventus la ta sanble ap gen yon kraze kite sa. Nou konnen ke misye menm nan jou pase yo la, li menm li te voye machin li yo ale nan peyi Pòtigal. Nou konnen se la misye la menm li fèt. Nou ap wè sa ki pral pase, men erezman pou ekip Juventus la, yo te arive rive plase nan top 4 pou kapab al jwe Champions League nan sezon sa la. Nou prale nan lòt enfo toujou. Nou konnen ke nan peyi Lafrans, kote Pochettino li menm li anvizaje kite ekip Paris Saint-Germain an. Nou wè sa se yon bagay ki vrèman biza. Apre 6 mwa nèg sa li menm li tankou yon nouvo coach nan ekip Paris Saint-Germain an, li anvizaje kite ekip sa li menm pou li retounen nan ekip Tottenham Spurs men ki te revoke li nan kèlke mwa de sela, men misye li menm, nou pa ka konprann nèg sa li menm. N ap wè anpil enfo toujou nan peyi Almay kote nan wikenn pase a la nou konnen ke se te ekip Bayern Munich la nou konnen ke li menm ki te sakre chanpyon Bundesliga, nou konnen ke se ekip sa li menm ki toujou ap fè le pi bon e bote nan peyi Almay jiska prezan. Nou konnen Robert Lewandowski li menm, nèg sa menm li make 41 gòl pou sezon sa. N ap wè ke se li menm se yon veritab machin goal score. Nou prale nan plis detay, nou konnen ke e pral gen Copa America e pral gen Euro 2020 an. Nou konnen ke akoz de pandemi an, men Euro sa menm li still rele Euro 2020. Ok, nou konnen ke pou Copa America, sa ki pase aktyèlman la pou Copa America, nou konnen ke nan peyi Kolonbi te gen anpil manifestasyon kote yo arive, federasyon an arive kanpe Copa America nan peyi Kolonbi. E osi peyi Ajantin li menm, nou konnen ke kowonaviris la li menm, li genlè anvi frape e yo ta genlè, yo ta sanble p ap fè Copa America nan peyi Ajantin ankò. Ta sanble peyi Etazini li menm, li anvi resevwa Copa America, dosye a swiv. Nou konnen ke premye jounen an li menm, li ap jwe se le 13 jen 2021. Nou konnen ke premye ekip ki pral afwonte nan Copa America, nou konnen se Ajantin fas Chili, fas Chili le 13 jen a 5 è PM, Paraguay fas Bolivi le 13 jen a 8 è PM. Nou konnen ke le 14 jen, le 14 jen pou dezyèm jounen an, ap genyen se Brezil fas Venezyela a 7 è PM. Epi tou pou klotire premye jounen an, se Kolonbi fas Ekwatè, fas Ekwatè, fas Ekwatè, fas Ekwatè a 10 è PM. Se sa ki ap jwe pou premye jounen nan Copa America 2020 an. Pou Euro 2020 an, nou konnen ke premye jounen li menm li ap kòmanse se le 11 jen, se lè sa premye jounen ap kòmanse. Premye jounen an, match k ap jwe ofisyèl se Turquie fas Italie, se a 3 zè PM, se match la li menm k ap jwe kòm premye jounen nan Euro 2020 an. Nou prale pou dezyèm match la. Nou konnen ke ap genyen se Peyi de Gal fas Swis k ap jwe le 12 jen a 3, k ap jwe le 12 jen a 9 è AM. Se premye match la li menm k ap jwe, se Peyi de Gal fas a Swis a 9 è AM. Dezyèm match pou nan menm jounen an, ap gen Danmark fas Finland a midi PM. Epi tou peyi Bèljik ap fèmen jounen an. Ap fèmen jounen an, se Bèljik fas Risi a 3 zè PM. Le 13 jen ap gen se Angletè fas Kwowasi a 9 è AM, Ostria fas Masedwàn a 12 è PM, epi tou La Oland ap jwe fas Ikrèn a 3 è PM pou fini jounen le 13 jen an. Le 14 jen ap gen se La Polòy fas Slovakia, nou konnen ke se ekip Lewandowski an, epi tou ke l ap jwe a midi PM, epi tou ke ap gen Scotland fas Repiblik Sèk k ap jwe a 9 è AM le 14 jen, epi tou Espay li menm ap jwe, Espay ap jwe li menm fas Swèd a 3 è PM le 14 jen 2021 an pou stil Euro 2020 an. Epi tou le 15 jen, se dènye jounen pou premye pati an ki ap jwe, se La Ongri fas Pòtigal k ap jwe a midi PM, epi tou La Frans ap klotire jounen sa ki se La Frans fas Almay a 3 zè PM. Nou konnen ke nan kèlke jou la, Euro a li menm li pral kòmanse, se sa k fè mwen pote ti detay sa yo pou nou, pou nou ka gen yon ide de premye match ki ap jwe yo. Nou konnen ke mache transfè li menm e kòmanse pral ouvè la. Nou konnen ke pa bliye tou ke samdi la ki pral gen yon final antre Manchester City fas ekip Chelsea an. Nou konnen ke se final Lig dè Chanpyon. Pa bliye pou nou pa rate randevou sa. Nou konnen ke se samdi, e nou konnen ke se samdi, e final sa fèt nan peyi Pòtigal. Hakimi pou mache transfè a, nou konnen ke PSG li menm ta sanble vle akeyi Hakimi, nou konnen ke Hakimi se youn nan ansyen jwè Real Madrid ki te pase nan ekip Real Madrid la li menm, ki te pase nan Borussia Dortmund, ki arive al jwe nan peyi Itali, men aktyèlman la, akoz de pwoblèm finansyè, ekip Inter a vle vann jwè li yo, men PSG li menm vle achte Hakimi. Nou konnen ke pou peyi Angletè, kote pral gen anpil pale nan ekip Liverpool la, depi Icardi or Mbappé kite ekip Paris Saint-Germain an, Paris Saint-Germain li menm ap achte Mohamed Salah. Nou konnen ke ane sa, ekip Liverpool la pase yon move sezon, yon move sezon depi lè Jurgen Klopp li menm li fin pran Premier League e Champions League avèk ekip sa. Yo pase yon move sezon, yon move sezon. Yo te menm arive prèske pa jwe Ligue des Champions pou ane sa. Nou konnen ke nan peyi Angletè toujou lan pou menm mache transfè yo, Harry Kane li menm deside kite Tottenham. Sa vle di ke ekip ki vle akeyi nèg sa, ki se Chelsea, City, Manchester United, nèg sa yo, ekip sa yo menm, yo vle akeyi Harry Kane. Nou konnen ke se yon bèl atakan, men nou konnen ke ane sa li menm ki arive pran, ki arive meyè bitè nan sezon chanpyona sa, ki make 23 gòl nan peyi Angletè. N ap wè ke se sa ke mwen te pote pou nou pou jounen jodi a. Pa bliye, pa bliye pataje videyo sa pou nou ka jwenn plis enfo, enfòmasyon sou Sport Plus. Orevwa, a demen, babay.